Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a la, mwen vin reponn anpil kesyon. Anpil moun toujou ap poze m swa nan inbox mwen oubyen nan yon kòmantè ki toujou konn ap mande m kòman yo kapab eklèsi bò kwis yo. Bò kwis yo nwa, yo ta renmen jwenn yon bagay pou yo kapab eklèsi bò kwis yo. Oubyen tou, swa moun nan genyen bò kou li ki nwa, moun nan ta renmen jwenn yon bagay pou eklèsi kote ki nwa yo. Ebyen jodi a, mwen pote yon resèt ki trè senp, trè fasil, ki pral eklèsi kote ki nwa yo pou ou nan yon ti tan ki pa two lwen. Sa vle di li pap pran anpil tan pou kapab eklèsi kote sa yo ki nwa. Tout sa m pral itilize la se bagay ki kapab eklèsi kote ki nwa nan kò ou. Si toutfwa ou gen bouton oubyen tach nan vizaj ou, ou kapab itilize l osi. Pou n kapab prepare resèt sa, w ap bezwen sitwon jòn, w ap bezwen yon grenn pòmdetè, w ap bezwen poud safran. Ok, se sa n ap itilize, sa nou rele turmeric la. W ap gade la, mwen graje pòmdetè mwen. Tout sa, nou konnen tab sa, tout sa k parèt sou li, tout gentan lave deja. M sonje gen yon dam ki te mande m, ki di m, pa w pa lave bagay yo. Tout sa w wè k parèt sou tab sa, yo lave deja. Jis pou m pa fè videyo a long, m pa al nan montre w m ouvri dlo, m lave, m seche. Se sa k fè m toujou parèt avè yo tou lave. Ok, w ap gade la mwen fin graje pòmdetè la, kounye a la mwen pral pran ji a ladan l. Ou p ap mete dlo nan resèt sa, ok? Se ji pòmdetè la ansanm avèk ji sitwon an w ap gen bezwen sèlman. Resèt sa li travay 100 pou 100. Mwen garanti w. Lòt bagay ou kapab evite tou, si toutfwa ou wè bò kwis ou nwa, evite mete bagay ki twò sere w, tankou pantalon, epi tou sitou ou konnen nou se fi, lè w mete rad ki twò sere w li pa bon tou, paske chouchoun nan fòk li pran yon ti van, ok. Pou ou konnen, m pa konnen sa nou rele yeast infection nan, lè ou mete bagay ki twò sere w, li pa bon pou ou, ok. E kounye a la, pou bò kou moun ki konn nwa yo, le pli souvan, bò kou, lè w wè bò kou yon moun nwa, m pa di si a 100 pou 100, men majorite dè fwa, li konn yon moun ki fè maladi dyabèt. Si moun nan fè dyabèt, ou kapab wè bò kou moun nan, li vin tou nwa. Ok, ou kapab fè resèt sa tou, l ap travay pou ou menm pou kapab eklèsi bò kou w oubyen bò kwis ou ki nwa. W ap gade la, byen swiv nan videyo a pou ka wè kòman mwen prepare li, pou kapab prepare pa w la konsa. Pa fè l dlo, si l dlo, li p ap rete sou po kò w, l ap koule. W ap kapab fè l pou l byen di, jan w wè m fè l la, pa di di di, ok? Fè l solid, ok? Kounye a la, ou aplike l sou po kò w, ou byen aplike l tout kote ki nwa yo, epi ou pran san w, ou pran tan w, ou pase l. Nou konnen safran se yon bagay ki tache, fèt atansyon, ou kapab itilize yon gan oubyen yon bwòch ou konn pase mekòp nan figi w. Aprè 15 minit oubyen 30 minit, ou kapab rense l. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!